E Jacqueline pitit sa, on mal yo fè on lanp yo limen nan mouda w, ou menm avèk on manman chen sak pi sanwont? Manman chen an. Ou gen kè w di m manman chen an? M ta fout on sèl do men pou rizèz. Konbyen fwa m pale w bò kase limèn nan? Oh! M bat bò kase limèn mwen menm. Wè ou menm. Kounya Jacqueline m ap benyen w pou di m lonbrik ou pa mouye? Kote m t ap janm al bò kase men, konbyen fwa w pale m pou bò kase limèn nan m pa ta pral lòt bò a mwen menm. Po nan figi w la pou rizèz. Anba ti vant ke w ye. M pa pale w, m pa di w bò kase limèn nan gon ekip mal bourik m pa vle w pase la. Pwove m nan k te tonbe m ta al pran. Bon Jacqueline pou m pote w sou do w ap di m ou pile teta pitit, kote w jwenn avèk teta sa w pile a? Rete mezanmi. Kounya gade lè madan Jak mezanmi. Kounya madan Jak e pou yo ka di w gen timoun wap bat tou. Oh e nòmal wi m pa gen epidemi mouch, fèt dèmen e mwad me m fete sa m pa janm fete l mwad mars. Manman yo wè w tou rego. Kote yon timoun nou pat ka bay kanè a pou l ta pot kanè a ban mwen lekòl. M gen 2 grenn penitans m al regle kwabosal, nou enpeche m regle kou penitans mwen. Sa Jacqueline genyen mezanmi? Coucou madame Jack, il faut te calmer, il y a votre fille à l'école qui. Wouyy madanm evite m bagay fransè m tande wap pale nan tèt mwen mwen silvouplè. Tann lè w sou kabann a mari w lè mari w ap fè w dous wa pale fransè. Madame calmez-vous silvouplè, vous êtes à l'école, un peu de tenue. Il y a votre fille bò kote w la, se pou w kapab yon egzanp pou li. Sa nou te vle di w se ke nou pa konprann Jacqueline, chak jou Jacqueline ap dòmi nan lekòl la. Dòmi nan lekòl? Mph Telefòn tout nan nwit lan Jacqueline. Wap koupe m sa kounya tande. 8 è diswa l ye cheri. Depi l fè 8 è diswa m nan mouda w. Kabann ou l ye. Oubyen mwen menm avè w Jacqueline dezòm pèdi. Tonnè kraze m. Pale avè m pwofesè. Epi madam Jacques, nou pa konprann anyen paske nou wè nòt Jacqueline bese anpil. Jacqueline fè mwayèn 4 pou trimès la. Oh, mwayèn 4, madanm ou genlè fè katarat. Gade byen oubyen met linèt nan zye w pou w ka wè si w wè byen. Jacqueline pap fè mwayèn 4. Jacqueline konnen l pa ka fè mwayèn 4. M pral fout ou 3 kalòt Jacqueline. Rete madam, sa e menas wap menase l, men w pap ka ba l kou nan lekòl lan la, tu ne peux pas faire ça. M pa ka bat li nan lekòl lan la, anben lè m te gwòs 9 mwa 10 lane nan yo k te gwòs pou mwen pitit. Oh, lè Jak tap fè sa l te konnen l tap fè avè m lannwit lan gwo bagay la yo k te pran pou mwen, ala pèmèt, madanm bat m pa fout pase ray mwen an sou ou la tande. Whatever. Pitit sa. Manman. Oh, Jacqueline, m ap chache w lontan, ou fèmen bèk jòf ou la, ou pa janm reponn. Oh, m pral sòti, moun yo ap tann mwen anba a pitit, men vin fè foto sa mwen. Fè foto a mwen. Wi. Oh! Jacqueline èske w fè foto a pitit? M la m ap kenbe vant mwen. Èske w wè vant lan parèt la nan foto a? Non. Li pa parèt? Mm. Woy Jacqueline m ap kenbe vant lan lontan pou vant lan pa parèt nan foto a. Fè foto a mwen pitit, genlè gade w ap gade m la. Ou mèt chanje pozisyon. Pa janm chanje pozisyon. M ta chanje pozisyon? Si m fè konsa. You know what, fout mwen telefòn mwen tande. M ap toufe la.